chase w. Ou p ap tounen. Mwen p ap tounen. Le sang de Jésus Louga! Gyèt manman w. Mèsi. Mezanmi Jezi. Mezanmi Jezi. Kilè w ap sispann fè louga mache nan dèyè m? Kilè? Kilè Senyè? Double fòs mwen non Jezi pou m konbat avèk louga. Louga anmède m twòp. Louga anmède twòp Senyè. M ap tann repons ou papa. Kisa k ap pase m Bondye? Ay. Piske m pa wè règ mwen, ke m achte yon tès pou m eseye. Ban m rele Ricardo. Mèsi oo. M santi konsyans mwen repwoche m pou mizè sa Pirita pase avè m, pou imilyasyon l pase avè m. M pa t manti, m fè l konprann ke m kwè nan levanjil. Epoutan m pa t gen yon kwayans vre. E se youn nan rezon konsyans mwen repwoche m. E si m te gen lafwa vrèman, jan l t ap di m pou m met lafwa, m panse m te ka gentan refè. Bebe. Kòman w ye la cheri? Ah, m pa santi m byen ditou. Vrèman, sa k pase menm? M pa konnen non cheri, men m jis santi m pa byen, men piske w konnen m pa wè règ mwen. Kounye a la m di kite m rele w epi pandan w ap antre, w a antre ak yon tès pou mwen. Ah, ebyen ok, m ap fè sa. Pa gen pwoblèm, m ap fè tès pou w. Fò w vini rapid wi cheri. Ebyen ok, m nan wout la, m pa lwen la m ap vini. Dakò baby. Ok. Alo? Alo, bonjou. Bonjou, kòman w ye bebe? M anfòm wi baby, e ou menm? Mwen la, nan lari m ye la wi. E sa fè mwen m ap rele w lontan telefòn nan ap sone san repons la. Ah, ok. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou te pase nwit lan byen? Byen babe, gras a Dye, tout bagay byen ok wi. Ah, ok. Ban m di w, m gen bagay ki trè enpòtan pou nou pale wi. M konnen w toujou prè pou mwen. M pa konnen si w ka tou pase kote m nan ou di nan lari w ye. Epi pa gen pwoblèm non, m ap tou pase kòm mwen nan lari. Ebyen ok cheri, m ap tann ou. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Alright. Ok. Se sa m renmen avè l. Li pa konn sa m gen depi m di m bezwen l. Madam. Wi madam. Ou toujou menm jan? Menm jan m santi m ye. Toujou. Sa k pase? M pa vrèman konnen. Se sa k fè m te di pote tès lan pou mwen. Men non, m pote pou ou. Aprè m fin fè l, bon, sa pral depan. Si pou m al lopital, pou m al lopital. Donk, yon ti tann mwen la. Dakò. Fè kout bwa. Wi. Ouf, tèt chaje. Donk m rele w la cheri pou m pale avè w. E sèjousi, tout sa m pral di w yo, se bagay k ap soti anndan kè m. E pou m bay tankou m te ka di e pou fantezi. M rive nan yon moman kounye a la, m santi konsyans mwen repwoche m. Epi, pa sèlman konsyans mwen repwoche m, m santi w renmen m. E mwen menm osi, mwen renmen w. E si te gen yon bagay ki te fè mwen menm avèk ou, nou te konn fè soufri nan jou ki te vini yo, so, se paske jan bagay la te vin pwodui an, te gen ti manti ki te konn ap bay, but m te konn panse negatif. Wè jodi a la, m rele w jis pou m ka eksplike w bagay yo de A a Z. Pou w ka konprann. Men m konnen w ap konprann mwen. Ok. Byen antandi, nan lè mwen menm avèk ou nou te nan konfli an, so m te kite lanmou mennen m. M t al rankontre yon seri de moun sou wout mwen ki pa t menm nan volonte m. Sa m pa t sipoze fè, m te fè. E nan lè m te renmen avèk Mitou, so, Mitou te konn ap di m men kiyès ou ye, men kiyès, bon, dènye fwa m te al fè zen avèk ou, se Mitou ki te di m. E li te wè w avèk nèg, bagay sa yo, epi m fè sanblan m di w se mwen ki te wè w la. E, epi, erezman nan lè l vin di m sa, e nan menm moman m wè w avèk pastè a, m pa t menm panse lòt bagay menm. M te tou otomatik pou kwè nan sa Mitou te vin di m nan. Aprè sa, m kite yon lòt lanmou mennen m ankò, so, Blonde vin jwenn mwen, li di l renmen m. Lè Blonde di l renmen m. San ezite m kouri di Blonde ok m renmen avè l. Donk e mwen menm avèk Blonde nou ale pandan pou n fè lanmou. Pandan m ap fè lanmou avèk Blonde lakay li, lè m gade m wè se yon lòt moun ki parèt. Pandan m wè lòt moun nan ki parèt la, epi m kouri sote, m al lakay mwen. Lè m retounen pou Blonde ban m eksplikasyon de sa, li pa kapab. Cheri sipriz! Sa k pase menm? Cheri m ansent. Nou pral gen yon bebe? Wi. Ah bon? Di Bondye mèsi. Ou pa ka imajine kòman m kontan. E pa pase m. Di Bondye mèsi. Bon, pandan w soti deyò la, m te gentan ap panse a sa la. M ap imajine avèk sa. M di bon, tout ide m di m ap gen yon bagay konsa wi. Cheri m vrèman kontan. Li pa pase m. M kwè ke tout fanmi yo pral kontan tou. Bon, menm papa m pral kontan. Mèsi Senyè. Papa m pral kontan. Dènyèman papa m ap di m sa li poko janm tande. M di l e madanm nan. Mèsi Senyè. Sa Satan di se pa sa ke ou menm ou di. Bon, m te di w sa deja wi. M te di w sa. Mèsi wi Bondye. Kounye a, kounye a m pral fè Bondye m nan konfyans plis. Pa vre? Waw cheri, franchman, m pa ka kwè. M jis pa ka kwè èske se vre se mwen menm ki ansent lan. Bon, m te, bon mwen m te gen lafwa, m te rete kwè ke Bondye ap fè yon bagay konsa pou mwen, ok. Men kounye a w pral gen plis konfyans epi w pral atache sou Bondye. Sa se kòmansman sa. Ok. Cheri mwen bebe. Ay ay ay. Mwen. Gad sa Bondye m nan fè. Mèsi cheri. Apre sa. E tou dènyèman, lè m potko malad la, m te wè menm moun sa m te wè pandan m ap fè lanmou a Blonde lan, e li menm m wè ki parèt nan anndan salon kay kote m te ye a, kote kounye a la, epi m wè l parèt, li vin di m konsa. Swa èske m pa renmen tèt mwen oubyen èske m pa ka renmen yon pakèt bagay nan vi m. M di wi, bon li di ebyen si m ta renmen sa yo, so men kisa l ka ofri m, men kisa l ka ofri m, men an retou l ap ban m fè yon misyon pou li. Lè m mande l ki misyon, li mande m moun pou m tiye w. Pou tiye m? Yeah, li mande pou m tiye w. M di kòman sa pou m tiye w? Epi lè sèlman sa, li di m konsa, e m sipoze kouche ni fi, m sipoze kouche ni gason, bagay sa yo paske lè m fè yo, e li menm moun yo ap vin jwenn m. Ki bon moun sa ye? Donk, li gen fin pale vre. Epi, nan lè sa yo, mwen menm, m te vrèman etone, m di kòman pou m kouche fi, pou m kouche gason an? M di m pa nan bagay sa a, so m te yon ti jan pale di avè l, but m pa t konn kiyès li ye. Se apre m wè l ap griyen dan l kwa kwa o si m pa konn moun ki louga. Louga? Yeah. Kounye a m di oh louga, si m pa konn moun ki louga, m di m pa konnen w. Li di ou pa raple w te wè m yon lè? M vin pa raple m, e apre m vin ap fè imajinasyon, m wè se li menm m te wè nan plas Blonde nan lè m t ap fè lanmou avè l. Cheri, m anvi manje pòm. Ebyen ok, m pral chèche l pou ou. Al achte l pou mwen kounye a cheri. Ok, m pral al achte l pou ou. M ap tann. Dakò. Pridan wi. Wi cheri. Dakò. Fè vit pou bebe pa gentan make. Epi menm moman l sot kote m nan, epi m ap travèse yon lari, m wè w ap vini. M pa vle fè fas kare avè w. Pandan m wè w ap vini, M di si m fè fas kare avè w pandan m fèk sot soti la, sa ka moute li fè yon vye bagay nan tèt mwen, m fè w mal epi m kouri fè bak. Ok, ok. Kounye a pandan m kouri fè bak la epi ou menm ou pase, m fin fè bak, epi l vin kenbe gòje m. M pa t menm wè l, li pa t menm la. Epi m wè l kenbe gòje m, l ap peze gòje m, o ki kaka m fè la? Li pa t fè m pral kwaze a sa pi rèd, pou m fè sa pi rèd, yon bagay, epi bay. Men poukisa ou pa t aksepte avè l pou te tiye m? Bon, m renmen w cheri, m pa t ap janm tiye w. M renmen w, ou pa konprann sa? Ah, ou te toujou renmen m, Jimmy? Yeah, m te toujou renmen w. M pa t janm kwè si w te renmen m vre. Non, m te renmen w sa vre. E pa te, m toujou renmen w. E sa k fè m vin 4 fwa plis renmen w toujou, se paske sakrifis sa yo, tout jouman sa yo, w ap jwenn poutèt mwen kokobe, bagay sa yo. W ap konprann? Senyè, mèsi. Mèsi paske w beni fwaye m. Mèsi paske w beni zantray mwen. Se ou menm sèl ki Bondye. Mèsi Senyè. Apa m tande w ansent? Kòman w ansent lan? Wi m ansent. Sa dyab di se pa sa Bondye di. Ou ansent? Ou panse w ka fè pitit sa? Wi l ap fèt. Kòman w ap fè fè l? Ou bliye si se mwen k louga, kòman w ap fè fè l? Louga pa plis ke Bondye. Louga, ou pa plis ke Bondye. E ou pap janm plis ke Bondye. Sa ou di non, Bondye di wi. Sa vle di ou kwè w ap fè pitit la? M gen konfyans ke m ap fè pitit la. W ap fè l? Pitit sa a, li se fwi maryaj mwen. Li se kado Bondye ban mwen. M vle w konnen ke ou pa ka anpeche m fè pitit la. Kisa w repete la? Ou pa ka anpeche m fè pitit la. Kisa w repete la? Ou pa kapab. O non de Jezi, ou pa kapab. Ke le sang de Jezi biw, ou pa kapab louga. O non de Jezi. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Jezi. Se Letènèl ki Bondye. Aprè ou pa gen yon lòt non Jezi. Mèsi anpil Senyè. Epi tou, sa k fè m vin konnen se li menm ki fè m konsa ankò, resaman, pandan m kouche nan jou ou te fè moun yo vin leve m nan, epi m wè l parèt nan kay la. Li parèt, li di m konsa, epi, ou wè, nan lè w te lakay mwen an, lè li vin pale avèk ou, pou l di w sesi, sela, bon, m te mande w èske, kòman w fè rekonèt moun sa? Se paske m te gentan rekonèt li la. Epi, tou resaman, li vin lakay la, li vin di m, èske m bezwen mache? M di wi, m bezwen mache. Li di, si m bezwen mache, èske m ap tiye w si w fè m mache? M di l wi, m ap fè l. Men, e pa vre, sa pa t nan may mwen. Epi, m gentan di non, mwen m p ap janm fè sa. M di m ap di l wi pou m wè si l ap fè m mache vre. Li di pou m di l wi, epi li fè m kanpe. Li fè yon bagay, epi lè l gade mwen, m anfòm, epi m kanpe bwa. Apre sa, pandan m kanpe. Dèyè m nan tout bagay sa yo wi. Non, wi cheri. Kounye a la, m fin kanpe, epi li di, m wè l griyen dan l. Li di, ou pa wè w t ap ri m bagay sa yo. Li di, m konn sa w di nan kè w la. Ou di ou p ap janm fè l vre paske w renmen l. Ou te di sa vre? M te di sa nan kè m vre. Epi m wè l konnen. So, m vin san mo, e m te di l vre. Epi m wè l fè yon bagay, epi m santi senti a menm jan ankò, m tonbe atè a. Konbyen de Jimmy? Pa gen anyen Bondye pa fè. M ap aksepte marye avè w konsa. Donk, epi lè l fin fè sa, epi l ale. Epi menm moman ou tou vin a moun yo, moun yo vin leve m nan, vin al benyen an, epi yo vin voye tè m nan. Donk se konsa. Kèt! Jan solèy la cho mesye. Fò si m voye ti manzè nan lè sa m ka jwenn li la menm. Kèt, kèt, kèt. Pèpè jwèt non. Wi alo, sa gen cheri? Bonswa. Bonswa, kòman ou ye menm? M anfòm e ou? Pa depi yè m pa tande w cheri. Wi. Pa depi yè m pa tande w. Enben, m ap tann ou, ou te di w ap rele. Ki bò w ye la? M nan kay mwen. Gade, pran yon taksi, gentan vin kote m kounya cheri. Enben, ok, sa w fè m? Hein? Kisa w vle? M bezwen cheri. Telefòn nan m kite l pou ou la kounya. E vre m ap vini. Dakò cheri. Ok. Byen griyo la. Telefòn, ou vre? Pwoblèm pitit. W ap pran telefòn ou pral avè l, w ap pran kòb ou. Pa fò w pral avè l tou cheri. Ou vre? M ap tann ou. Ay. Kounye a m kwè m prè la, m prè, yo, m sòti a tout lafwa m, tout mwen menm. Donk, pou chèche yon moun ki gen lafwa tou, pou priye pou mwen, avèk mwen. E menm jan tou mwen menm, m ap priye tou, jis, yeah. Epi pou Bondye aksepte m, donk, pou m lage men m nan tout vye bagay sa. Mèsi Jezi, mèsi. Mwen m pa t ap priye anvan Jimmy. Si w esplike m tout bagay yo, tout bagay sa yo la, se ke w vle pran Bondye tout bon. M di Bondye mèsi, tout glwa se pou ou. Kèt man, dat sa. Kè m cho wi la. Shit. Ah cheri, ou gentan ap di dat sa men mwen. Oh, tounen wout la la. Oh, dat sa. Kite bagay la pou ou cheri. Dat m ap tann ou la. Poukisa w fè la koulè sa menm? Gason ye, Cheri, se pa. Non, se pa sa k nan tèt mwen kounya cheri. Sa k nan tèt ou? Se telefòn nan m te byen achte ba ou a. M te ka kite kòb la pou ou cheri. Sa pa pou mwen non. Mwen matant mwen. M te tou achte sa pou ou met ladan l. Si l tonbe l pa kraze. Ooh, cheri. Sa sa pa pou mwen. Cheri, pita m ap wè sa cheri. Sa m te di a. E pa t iPhone m te di w. Men cheri, iPhone nan vin apre cheri. Antouka l pa lèd non, bèl ti. Men cheri, ou konnen se yon bèl timoun, wè sa m te di w la, m pa ka pran vye bagay pou ou. Apre sa, m ap gentan panse pou iPhone nan pou ou cheri. On 12 wi bezwen, 12 Pro Max. Louga fè m tiye manman m, li fè m tiye papa m. Yeah. Ou menm ki tiye manman w? Yeah. M tiye manman m, mwen tiye papa m. San m pa konnen. Frè m, m pa konn egzistans frè m. M te gen yon matant mwen, m pa konn egzistans li. E yon bon jou, mwen pran lari. Depi manman m fin mouri a, mwen pran lari. Sou 12 ans je crois. E m al twouve m, se dòmi nan lari tou sa. Louga met yon bagay nan mwen, mezi gason mwen wè sou wout mwen pou m manje yo. Sa vle di, li met yon bagay nan mwen. Sa vle di, menm si jan m ye a gason ap atire de mwen. Ya. M manje yon pil gason pou louga. Li te gen pwoblèm avè m paske lè m te rankontre avè w la. Rankontre avè w, mwen pa t manje w la. Louga te manke tiye m jou sa. Paske m pa t, paske mwen m pa janm di li poukisa. Ki fè m pa t tiye w, se paske m te renmen w. Depi menm moman mwen wè w, Sa louga te met sou mwen an sòti e se mwen vin an mwen menm. Ou konprann sa m vle di w lan? Baby fò netwaye la. Non cheri pa bezwen pè non, m gen pou netwaye wi. Dènye semèn ou vin la pou wè la konsa cheri. M renmen jan lari a. Ti sèm nan ap vin la ba yo se pou l ka ranje chanm nan pou mwen la. 12, ban m di w, telefòn m di w m te bezwen piske e pa li di w mwen pa t ka mete. Pa bezwen pè cheri, pa bezwen pè. Alo? Wi. Kite m te met kapòt la la, hein. M ap vini, m ap vini kounya. Kite m met kapòt sa la. On bagay m te vin chache, kounya m ap rive sou ou. Kiyès sa cheri? Dakò cheri. Matant mwen t rele m met telefòn nan. Sa l gen la? Li bezwen vini. Kèt. Wi. Sa w fè la? Sa w fè menm? Non kounya m li di kounya m dwe pote l ba l al labank lan avè l. M bliye si m te di sa. Kèt. Ebyen m ap vini. Aprè konbyen minit cheri? M oblije di w aprè konbyen minit, ou pa fè m konfyans? Mwen pa gen pwoblèm. cheri. M ap vini, cheri. Dakò, baby. Mèsi, baby. Dakò. Bon, tounen fanm sa tounen la, pitit mwen. Telefòn nan men w, kòb nan men w. Al pran sèvis. Ay. Sa di an yo ye. Mwen m ta ranje chanm nan wi. Kounye a lè l vin sou mwen li di, lè l wè m pa ka manje w, li di m kisa m genyen. Mwen jis deklare, li mande èske se renmen m renmen w, mwen di wi ke m renmen w. Kounye a sa fini, li di li ban m yon dènye chans. Mwen vin rankontre avèk yon mesye, men se moun legliz li ye. Moun legliz li ye, e lè mwen rankontre avèk mesye a, mwen ofri l bwè, jou a m te ofri l bwè. Mwen ofri l bwè, epi m vin santi kay lan cho. M tande le sang de Jésus anndan, le sang de Jésus anndan. Louga antre sou mwen, m jis pouse mesye a, m di l kochon, mete w deyò. La m pa ka manje l. Kounye a louga vin sou mwen kounye a. Louga vin di m kisa m fè l. Li vin pran m nan banbou gòje. Li di m konsa dènye, dènye, dènye bagay mwen fè. M pral viv e anba dlo avè l. Kounye a se la, li la rive matant mwen t ap chèche m konsa. E men, ki fè matant mwen vin jwenn mwen, se koz de Benka. M pa konn si w te konn Benka paske w pa t konn al lakay la lè Benka te kote m nan. Ya. Ebyen se la. Ebyen se la matant mwen te vin jwenn mwen, louga te di li pa bezwen m ankò. Epi, e matant mwen al legliz li priye avè m, epi men mwen nan levanjil. Men l still toujou ap anmède m. Pa gen yon jou m pa wè louga devan zye, m pa wè louga devan m. Se tout bagay sa yo louga fè pou m fè. Li te esplike m tout bagay sa yo, men m pa t janm vle di w anyen. Men kounye a, sa pral bon, sa pral byen pou nou, paske w fè menm wout avè m. Ou pral fè menm wout avè m. M pral rele madanm nan. Ebyen ok cheri. Dakò. M pa konn si w priye Bondye Jezi Kris non. Ebyen dakò m ap vini cheri. Dakò. Ok. M pa renmen mòd ou a menm non. Tande non, banm fon ti pale avèw. Èske fason ou renmen jan. Jodi a e dènye jou pou renmen avèm nan ou menm. Kanpe, kanpe pou m pale avèw. Kanpe pou m pale avèw. Kòman pou kanpe a? Kanpe pou m pale avèw. Mwen sòt ou m anvi pran an pou mwen kanpe. Kanpe, banm pale avèw, banm pale. Kanpe pou m pale avèw. Tande, èske jan ou renmen jan ou ye a? Wi, èske jan ou renmen jan ou ye a? Mwen m pa renmen jan m ye a. Ou pa ta renmen chanje? Oh! Kòman pou m chanje a? Bon m reste fanm, fanm, fanm. Ou pa met yon lòt sèks nan mwen? Ou konnen Bondye pa met yon lòt vajen nan mwen? Ou konnen Bondye pa renmen bagay sa yo? Sa l pa renmen an? Bon, bon li k fè m, bon li k fè m ti gason. Hey! M konseye w pou sòti kote w la. Ki bò m ye? M te anndan dlo, m te nan dlo oubyen m te nan lanmè pou m soti kote m ye a? Ki bò m ye la? Yon jèn gason tankou w ta pitit Bondye wi. Men pastè ap manke, ap antre nan vi prive m jèn gason. Men l ap antre nan vi prive m. Konsa w bay pou antre nan vi prive moun ou menm? Gen anpil travay ou ka fè anndan legliz wi. Sa m ka fè la? Yon jèn gason tankou w ap itil, w ap itil gwoup Kèdòm, w ap itil lajenès, ou kab vin yon gwo predikatè. E pa w di m gen anpil travay m ka fè. M pral bale pou anndan legliz pou moun, m pral siye ban pou moun, m ka fè anpil travay la. Tout travay sa yo se lakay mwen pou m fè yo. E sa m di w. Menm si w ta jwenn djòb sa anndan legliz, se youn nan pi gwo djòb ki te ka gen. Paske se pa tout moun ki jwenn djòb sa. Kiyès? E pito w te jwenn djòb sa, ke sa w ap fè a la? Wendarline ki ta nan bagay sa, nan siye ban pou moun, mwen menm wi. Woy ban m ranni pou ou, ban m ranni pou ou, pou m ap siye ban pou ou. Bondye pa dakò bagay sa, fi a fi, gason a gason. Mwen m poko janm pran fanm parèy mwen, ou pa gen dwa pou di m sa pastè. M poko janm pran fanm parèy mwen, gason m pran, paske fanm m ye m pa ka nan madivin. Ou pa ka di fi a fi, ou konn wè, èske ou konn wè m pran fanm? Chèche w, mwen bezwen w, mwen bezwen w plis ke avan. Mwen santi, mwen santi. Nanm mwen swaf, mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Mwen bezwen w nan yon lòt nivo. Men mwen, men mwen Senyè, m grangou pou prezans ou. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. Mwen vle wè glwa ou nan yon lòt nivo. N ap priye pou maladi an, n ap leve l devan Bondye, paske nou konnen kote l ye la, se sèl Bondye ki ka fè tout bagay. E m ta swete pou m di frè a, èske se paske w malad ou bezwen pran Jezi oubyen ou te bezwen fè sa menm? Non, se pa paske m malad non, m bezwen pran l non. So, daprè tout analiz mwen epi refleksyon m tou, donk m wè pa gen anyen deyò a. Konsèy m ap ba w, m ap konseye w sòti nan sa w ye a. E w konnen, e w pou di mwen. Si m di m yon dènye mo pou m ale paske jodi a e dènye jou pou mwen avè w. Ok, dènye mo m vle di w la se asèpte Kris. Sòti nan etap kote w ye a, vin nan yon lòt nouvèl etap k ap pi bon pou ou. Ki etap mwen pral ye? Mon jèn, ban m di w, ban m di w, ban m pale avè w, ban m pale avè w. Ou wè la, ou te kapab yon frè m. Ou te kapab yon kouzen m. M te kapab yon sè oubyen yon kouzin ou, e sa pou di. M pa ankouraje w rete kote w ye a non. E sa pou di. Ou ta vle, ou pa ta renmen gon pitit, ou pa ta renmen gon madanm nan kay? Oh, m ta renmen pote, pou m fè gwosès tou, pou m ap pote yon anfan. Enben sa p ap janm fèt. Pou vant mwen gwo m ap pote pitit, m ta renmen sa. Sa p ap janm fèt. W ap fè yon priyè pou sa pou mwen cheri. Se pou priye m kapab priye pou ou, an ouvrant la bouche. M kapab priye pou ou. Bondye kap ba w pitit. Ou gentan gen pitit la deja, se kondisyon an ke ou pran an ki fè ou pa ka gen timoun nan. Men Bondye te grand avèw pou te peple. Èske w ap ban m yon pitit? Kòmande m priye pou ou, m ap priye pou ou. Mwen ki mande pou priye pou mwen. Mwen mande pou priye pou mwen pou ban m yon anfan. Epi Ou gentan gen anfan deja, paske ou se gason, ou gen jèm, ou pa malad. Sa w ap fè a sof ke Bondye padone w paske se pa pa gen moun ki vle wè mal pou tèt yo ok. Bon m ale tande men sa w ap di w bagay di m ni pou m ale. Enben kisa m vle fè pou ou e priye m vle priye avè w. Pastè pral priye avè m pou l ka renmen avè m. E priye priye m vle priye avè w. Enben ok ban m priye avè w. Met men sou tèt mwen epi fò w met men sou tèt mwen pou m dous wi mwen. Enben m m Pa mete tèt men sou tèt mwen pou ban m fè l ban m fè l ban m fè l ban m fè l. Dye wa de linivè Bondye papa mwen pran jèn gason sa mwen apwoche l devan twòn ou Seyè. Sa lap fè a li pa konnen non Seyè. Tanpri Senyè di mwen ou kapab fèl gras, ou va kouvril avèk gras ou, avèk pwisans ou, avèk otorite e sajès ou Senyè. Tanpri Senyè mande ou kapab chase demon sa ki nan tèt li a. Vye demon sa Senyè te kap fèl fè yon pakèt salte nan lari a ou gadel mal Senyè. Se yon jèn gason te kapab itil ou anndan legliz, te kapab preche levanjil Senyè, te kapab itil nan yon lajenès Senyè. Kounye a la gad sa dyab la fèl, edmi an prann Senyè, edmi an lage l nan tout sa pa bon. Tanpri Senyè mande ou kapab transfòmel Senyè, paske menm di ki la a se menm ki la a jodi a. Senyè, m mande w kapab desann fòs ou, kapasite w, ka desann otorite w sou jèn gason sa kounye a menm, pa lafwa, pa lapwisans e an lespri. Senyè, mwen deklare o non de Jezi tout fòs fènwa, Senyè Dye, ke yo san efè. Mwen deklare o non de Jezi. Tanpri, Senyè Dye, w va kanpe pou nou, va aji. Aji pou jèn gason sa, Senyè. Retire l nan sa li ye a, Senyè. Tanpri, Senyè Dye, ba li yon nouvèl temwanyaj. Sa k pase? W santi yon bagay? Oh, tout glwa pou Bondye. Mèsi, Seyè. Bon, kòman m fè konsa la menm? Se pale m t ap pale avè w. Konte se nan eta ke w te ye a, m tèlman pa t renmen l, m pale avè w. Ki eta m te ye bay sa? E pa li se perik. Bon, gade, gad sa k sou ou a. Wè li? E se pa jodi w ap fè sa, non. Depi kilè? W ap fè sa bèl moman. Yo, m gen anpil tan men. Wi, depi m vin nan zòn nan, ou toujou ap pèsekite m, se konsa. Epi m toujou priye pou ou. Men jodi a ke Bondye pale nan kè w, bon, ou te mande yon priyè e konsa m priye pou ou, e ke Bondye fè travay li, ok? Bondye ka fè tout bagay. Yo ki bò yo te ye? Frè, m rete pa lòt bò a la, ok? Se yon zòn ke m fèk vin rete ladan. Avan tou, non pa m se frè Ricardo. Yo, mwen se Romeo Soiré. Monchè, se te yon plezi, man. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè wout avè w, man, ok? Yo, fò n toujou pale. Pa gen pwoblèm, non. Nan ki legliz ou mache? E m mache nan legliz ki tou prè kay ou a. Ok. Tou prè a gen legliz tou? Wè li. Edmi an te bouche je w. W ap toujou ka wè m a tou moman. N ap fè echanj nimewo, dakò? Pa gen pwoblèm non frè m. Enben ok frè m. Ok. Bondye avè w wi frè m. Ok kolòn mwen. Ok zanmi. Pil love wi. N ap pale. Pa gen pwoblèm. Kòm m ap tou anba tou m pa konn ki kèk bagay pa regle menm. Pa gen pwoblèm. E ok m ap bezwen wè pou n chita pou n pale. M ap tou pase kot matant mwen. Pa gen pwoblèm fanmi. Epi fanm w ap kontan wè w tou wi. Pa gen pwoblèm, bèl. Nou konnen flannè toujou ret flannè. Flannè pral. N ap pale, men flannè pa gen anyen ladan. Ok, pa gen pwoblèm, frè m nan. Ok, baz. Men ou konnen lè w konvèti, konvèti pa vle di pa malad, li pa vle di pa pèsekite, li pa vle di ou p ap mouri tou. Ou sèlman konvèti paske w konnen ou bezwen yon kote pou al pase letènite o dènye jou. E w ap fè Bondye konfyans nan soufrans ou yo, nan maladi w yo, nan kalamite w, nan eprèv w ap, whatever sa w rankontre sou wout ou, ou konnen ou gen Jezi de Nazarèt. Lè moman parèt nwa, lè w pa gen a ki kriye a ki ale, men ou konnen w gen Jezi fò w fè lafwa. Si w sèlman konvèti, ou pa al legliz, ou pa pèsevere, ou pa priye, pa gen levanjil san lapriyè, pa gen kretyen san priyè. Sèke si w konvèti ou pa chèche prezans Bondye, se kòmsi w ap travay nil, ou lave men w siye l atè. M ta swete pa paske w malad la, m swete w toujou gen konfyans nan Bondye, toujou al legliz, toujou priye. Se pa paske m malad la, paske m malad byen lontan, m pa janm di sa pye la dèyè yon moun vin priye pou mwen. E li menm ki konn chwazi vin ak moun priye pou mwen. Men sa se mwen ki mande sa. Mwen menm m rete kwè jodi a mwen deklare dans le nom de Jésus de Nazareth ke priyè sa monte vers le trône, ke gras la desann. Ou menm ou va temwanye ak bouch ou pou di ki kote Bondye pran w e kisa Bondye fè pou ou. Paske Bondye se sa l bezwen nan men w, li bezwen glwa, lonè, lwanj pou di avèk lòt yo men nan ki eta m te ye men sa Bondye fè pou mwen. Fè rapid cheri. Kisa? M bezwen w tou cheri, fè rapid. Kilè w fè mwen kòl? Ebyen vin non baby. Se rès kòb la m kite pou ou la cheri. Ah ebyen ok m ap vini. Dakò cheri, fè rapid. Depi l tande kòb. Eh ok ok ok, pa gen pwoblèm pitit mwen. Tande kòb bay. M pral priye pou ou nan Sòm 94 vèsè 17. Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Senpleman, Papa nou ki pli wo nan syèl yo, Dye Alfa Lomega, kòmansman e lafen, Dye linivè, Dye trè wo, Dye kapab, nan lè sa Papi cheri, nou bese byen ba devan w avèk peche nou yo, pou nou mande w padon pou peche nou yo, padon pou tout sa nou fè w ki mal. Mwen pa kapab parèt devan w avèk frè nou, avèk rankin nan kè m, ògèy, peche san ke w pa lave m ou pa netwaye m. Men nan lè sa n ap mande w silteplè papi cheri fè yon travay espesyal nan lavi frè nou nan lè sa. Paske w se Bondye vivan, ou se Bondye konn pale, lè w pale letènite anvayi. Menm jan w te fè l pou fanm 12 an, menm jan w te fè l pou nonm 38 an, menm jan w te fè l pou pitit fi Jariyis lan, m konnen w kapab fè l, paske Dieu le même hier, aujourd'hui, éternellement. N ap mande w tanpri chè Senyè, akonpanye jèn gason sa, kouvri l, blende l devan kòm dèyè, kache l anba zèl ou pou oken mal pa rive l, kèlkeswa vye obstak ki ta rive sou wout li, m konnen ke le sang de Jésus ki ta pran pozisyon, paske m konnen nan moman sa yo, lè l kite lemond, lè l vini jwenn Jezi, li gen anpil obstak sou wout li, li gen anpil bagay li ka rankontre sou wout li, m ap mande w silvouplè papi cheri, kèlkeswa vye dyab bò manman, bò papa, nan bitasyon ki ta fè alyans avè l, men o non de Jezi nou deklare l san zefè, nou deklare yo san pisans, nou deklare yo san otorite dan le non de Jezi. Senyè tanpri m ap mande w yon kouvèti espesyal pou li menm avèk tout fanmi l nan mezon kote l rete avèk mennaj li. Tanpri m ap mande w Senyè, ba l yon kè byen dispoze, fè l renmen lapawòl, fè l renmen Jezi, fè l konnen nan moman soufrans yo se ou menm sèlman ki ka di yon mo pou li. Senyè m konte sou ou, paske m konnen pa gen anyen ki enposib. Tout sa ki enposib a lòm li posib a Dye. Tanpri chè Senyè n ap mande w gras. N ap mande w kouvri l avèk benediksyon nan lè moman sa. N ap mande w tanpri, ede l souple, ede l pou l konprann ou, ede l pou l konnen se ou menm ki te mouri pou nou. Paske deyò a pa gen anyen ki serye. Se vre l ap jwenn anpil jèn k ap ba l vye konsèy, ou twò jèn pou konvèti, pou sesi, pou kite tout plezi nan mond lan. Men Senyè, fè l gade devan. Fè l gade vè lakwa. E pou l di Jezi, pase m pase dans le nom de Jésus. Béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Vive le sang de Jésus. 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 Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Nou resevwa lapè, la douce communication k ap demere nan mezon sa sou frè nou. Se pa sèlman pou jodi a, e pou jiskaske Jezi retounen. Amen. Amen. Mèsi. Bondye beni w frè m. Rete ak lapè. Bondye beni w sè m. Ebyen m pa rete non. Ebyen ok kòm ou te di m mete w deyò. Dakò. Kè. kòb li pale pou kòb. E se yon moun li vle fè yon bagay serye avè l. Men domaj mwen se sou bagay kòb li kanpe. M pap ka fè yon bagay serye avè l ankò. M pral oblije gaspiye l. Se sa pou m fè. M ap oblije gaspiye l. Paske se dèyè kòb li ye. Se peye m peye l. Se sa pou m fè. M ap tann li. Fò l vini. Oh! Ay. Ou wè eta w fè m vin la, baby? Ah, sa gen menm. Dat m ap tann ou la, cheri. Ban m di w, ou wè nan te jou m pa t vin an, e pa t fòt mwen. E pa t fòt mwen. Sa gen menm. M te tèlman okipe, nan lè m rele w la, m pa t ka jwenn ou. Ou wè eta w fè m vin la, moun kouche la kan mwen. Kòb la la, m kite kòb la pou ou, cheri. Talè m ap ba ou l, sa w panse? Li la, m ap ba ou cheri. M ap ba ou l. Ou wè vwa m ale, m pa oke, m pa santi kò m. Ou t ap kriye? Non. Bon w la avè m pou m kriye, kisa? Lè m pa t gen mennaj. Ouf! Ay! Kote w pral la? Ba mi cheri. Kòb la bèl wi boo. Sa sa ye la? Sa bèl. Cheri ti sou mwen cheri. Baby m pa santi kò m. Ou pa santi kò w la cheri? Oh oh. M pa santi kò m. Bon, pou sa w te rele m la? Ti sou cheri. Pa fè m sa non, pa fè m sa. Sa w gen la baby? Pa fè m sa. Pou sa w te rele m? Sa w gen la? Ebyen ban m ale. Sa w gen la? M di w kò m pa oke, m pa. Oh, ah non, pa fè m sa. Pa fè m. Kite m chita la. Cheri vin chita, vin chita nou pale, vin chita nou pale. Talè n ap pale cheri. Talè n ap pale baby. Ah, sa w gen la baby? M pa renmen l. Ban m ti pou cheri. Ou pa fè anyen san konsantman m. Ban m ti pou, sa w gen la? Baby, oh oh, pa manyen rad sou mwen. Talè. Sa w Oh, non, pèpè, Froso. Gade, a pèpè. Gade, w ap kenbe m talè, talè, talè. Woy! Talè, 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 pèpè, talè. Ah, talè. Non, pèpè. Froso. Talè, m ap dakò, ok, pran kapòt, pran kapòt. Pèpè, non. Mwen pa bon konsa pou kapòt. Fè grimas la. Bagay bon, bagay bon konsa. Fè grimas. Pèpè ou mechan. Ou k mechan? Se pa sa m fè. Wi. Sa w fè a ou pa sipoze fè l. Se madanm mwen, se jan mwen fonksyone avè m nan. Se jan mwen fonksyone avè m nan. Tan sa m pa nan bagay pran kapòt. Se jan mwen fè l. Ou pa love sèks la. Se pou m bay m konn fè. M ka pran kapòt la. Se jan mwen fè a. Depi m pale avè w se de bagay lajan, se lajan, lajan. Se pa sa, m pa t ap janm ba w maladi m genyen. M pa t ap janm ba w maladi m genyen. Menm, se sa w fè a. Ki fè m fè l. Ki maladi w genyen? Ou mechan. Ki maladi w genyen? Ou mechan. Ou mechan. Fou! Ou fou? Hein? Cheri, poze. Ou gen sida? Bay vag, cheri. Ou gen sida? Pèpè. Bay vag, cheri. Bay vag. Cheri, bay vag. Cheri. W ap peye m sa. W ap peye m li trè chè. T'inquiète. M pa la manzè men se lajan men. Ki cheri an sou li men. Grimas la. Epi mwen menm m pa ta pataje maladi m nan. Pa la wè se lajan lajan. Ou konnen mwen menm, se sa m fè m vin se priye, men e pa mwen la. M pap bliye leve w nan lapriyè m. Paske m swete pou Bondye beni zantray ou. Pou Bondye fè mesye an reprann fòs kouraj li pou l mete l sou de pye l ankò. Paske aprè maryaj, fòk. mesye al travay, fòk nou manje, fòk nou peye bil, gen anpil bagay fòk nou fè. M swete Dye beni nou nan tout sòt de benediksyon, tout bagay ke nou bezwen pou Bondye ede nou. Paske m konnen se pa yon bagay ki fasil ditou viv a de, li pa fasil. Men depi w mete Bondye nan relasyon an, pa gen anyen ki enposib. W ap wè se sezi w ap sezi wè grandè Bondye. Se sezi w ap sezi wè benediksyon Bondye jan l ap anvayi w an abondans. Toujou bay mari w menm ti pawòl yo, I love you cheri, ann al nan sèvis Bondye, ann al, pa kite l dekouraje, toujou li Bib ou, toujou priye. Ayy Bondye pa bay moun non. Epi ok mèsi pou konsèy ou ma chérie. Epi ok. Bondye beni w pitit mwen. Mwen te kwè aprè le maryaj. M pa konnen aprè konbyen mwa pou m wè. Ok Bondye kapab manman l kapab. Se yon kontantman pou mwen pou m al woule vant mwen. Wi. Enben ok cheri. Dakò manmi cheri. Dakò bebe. N ap wè yon lòt fwa. Dakò manman. Enben ok pitit fi m. Senyè, ou konn tout bagay wi. Pou yo nan non Jezi. M ap priye pou yo, pou tout bagay fèt an byen. Ay baby, ok ou rive la. Kounye a, mwen pral delivre tout sa ou te konn ap mande mwen pa t janm dakò. Paske mwen te di sa pou fè avèl. Ah, bon bagay. Dakò cheri. Apre sa, ou te toujou di ou te gen yon pakèt moun sou wout ou, men ou te marye, ou pa t gentan fè anyen pou mwen. Ou di mwen m pa t janm bay. Cheri. Paske m pa t gen, kòmsi ou ka pa t ban. Ok, m pa t kite w kòmanse li la. Men bon, bon. Paske li pa t gen pou t al chèche nèg. Onè. Bonswa. Kòman w fè konn isit la? Jimmy, bonswa. Kòman w fè konn isit la, Mitou? Cheri, ou di bonswa wi. M pa bezwen bonswa, Mitou. Non, baby, ou son lòt moun. Ou pa bezwen panse a tout mal li fè w yo. Ebyen bonswa, Mitou, kòman w ye? Anfòm, gras a Dye. Pa pi mal non. Sa w bezwen? A Jimmy, poukisa w ap pouse? Non, se paske m konnen m pa zanmi w. Bon, men madanm ou la, li pa ba ou menm ou p ap sèvi Bondye? Ou pa t fè madanm mwen mal, se mwen ki fè mal. Ya m konnen m fè w mal. E se pou rezon sa k fè m vin mande w sa. A bon? M vle mande w padon pou tout sa m fè, ni ou menm ni madanm ou. Ou konsyan ou te fè m yon bagay? Jimmy, mande w padon. Mitou, nou pa Bondye. Non, n ap aksepte, n ap aksepte padon. Non, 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 n ap aksepte padon. M dwe mete ajenou. Non, m dwe mete ajenou devan mwen, devan Bondye pou m mande nou padon. Non, non, non. Leve, leve. Mitou, ou mèt leve chita cheri. Non, nou pa Bondye cheri. Ou mèt pale. Jimmy. M poko gen fòs pou m eksprime sa m pral di w la. Ni madanm mwen. N ap wè ke m pa ka gade nou nan zye. Se pou san rezon ke m vin la a. M antò de tout bagay. Pa gon, pa gon, pa gen sa m fè nan vi m pou m gen rezon. Paske m vin konprann lavi. E m vin konprann sa m t ap fè yo. M p ap met dlo nan zye m pou m mande nou padon. Men m fè l a tout sanfwa. M fè l paske m deside viv e m vle pran yon lòt chemen. Tout sa m t ap fè yo, yo sèvi fwèt kounye a pou yo kale m. Yo repwoche m nan konsyans mwen. M kraze nan tout sans. Reparasyon m se sèl si m ta nan pye Bondye pou m ta repare Byen ke sikatris yo ap rete. Men m fè tèt mwen mal. M fè moun mal. M pa tiye moun men pito m te pito sa m fè yo se kòmsi se moun m te tiye. M vin la m chèche konn kay la e sa k fè m pa frape pou m rantre lib pou m vin mande ekskiz kont sa m fè yo. M pa gen pou m jije ankò ni kondane. M ap mande tout moun ke m fè mal yo padon pou sa. Jimmy, mil ekskiz. Sapireda, mil ekskiz. Kounye a m pa an bòn sante nan pye lib mwen. M pran maladi pou jan m t ap mennen tèt mwen. Ou pran maladi? Eskize m. M pa kwè m ap jwenn padon nan men Bondye ni nan. Yeah, depi ou vle konfese, so nenpòt jan Bondye ap padone w. Ok? Padon, padon. Padone w, bon. M swete sa w di yo ou pran yo an aplikasyon. Mil eskiz. M santi m fè erè. M santi konsyans mwen kale m. M santi m ta tiye tèt mwen. Mitou sispann Mitou. Si sa yo pa t ap swiv mwen toujou. Mitou. Tanpri. Padone m. Sispann cheri. Se Bondye ki bay lavi dakò? Jimmy, m fè nou mal. Byen malerezman, malerezman Jimmy pa ka leve. Sa pi reta. Eskiz. Eskiz. M bezwen wè manman m. E m swete nou long vi nan tout sa n ap antreprann. M di Bondye mèsi sa pa t pi grav. E Jimmy, Bondye gen yon plan pou ou. Sa se si. Pa fè revelasyon, men pèmèt mwen di w, Bondye ap gade kote w ye e ou gen pou w kanpe sou pye w. Ban m di w, menm si ou malad, lavi pa fini konsa. Ou pa bezwen kriye. Ou mèt legliz, Bondye ap di yon mo pou ou. Ban m di w, lòt semèn nan la Jimmy ap marye. Oh glwa a Dye. M pa t ka tann sa pandan sa fèt la. Bondye kapab. Li ka geri w. Depi w remèt Bondye lavi w, l ap geri w. Dakò? Mèsi. Dakò, ou mèt seche dlo nan je w. Mèsi paske nou padone m. Dakò? Mèsi. Ok. M ap tann ou nan maryaj la. Kilè l ap fèt? Lòt semèn. Èske e samdi k ap fèt? Ok. Ou mèt leve, Jimmy pa ka anbrase w. Jimmy, orevwa. M swete Bondye fè wout avèk nou. Ok. Ou pa bezwen moto mèt ale. Ou wè Bondye? Ou wè tout sa Bondye ka fè? Mwen menm m pa t konnen si Mito t ap vin kontan. Mwen pa sèlman sa, mwen panse pou yon lòt grimas li vin la, sa k fè m pran Men mwen menm tou, men mwen menm tou. Ou wè gwosè Bondye, ou wè jan Bondye renmen timoun. M pa vle tounen ankò. Epa m tande w pral marye? Wi, louga. Kòman w pral marye a? M ap sèvi Bondye, louga. W ap sèvi Bondye, ou ko fin fè misyon m yo? Se vre. Se vre. M tande w pral marye. Wi, louga. Bagay ou di a pou tout bon? Wi, louga. Wi, m pral marye. M pa gen pou m fè w pa pou m vin jwenn ou ankò, louga. Jodi a pou m fin avè w, louga. Ou anmède m twòp sou wout mwen, louga. Awouga! Awouga! O non de Jezi. Tout sa. Sa ki nan mwen an pi fò ke nou. M ap chase nou. O non de Jésus-Christ, le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Jodi a m ap fini avèk nou. Le. Sa ki avè m nan pi fò. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Sa ki nan mwen pi fò, le sang de Jésus. M ap fini avèk nou. Le sang de Jésus. Le sang. Le sang de Jésus. M boule nou, nou san zefè. O non de Jésus, nou san zefè. Nou san zefè. Le sang de Jésus. Nou san zefè o non de Jésus-Christ de Nazareth. Mèsi Jezi pou bondye. Mèsi Senyè. Mèsi. Mèsi. Mwen beni Bondye beni. Ok. La, m kontan la. Ya, wòb la bèl anpil, wi. Ya, mèsi pou se kapab. Ya. Mèsi, mwen pa se pou ba yo, m swete w bòn viyade. Mèsi, mèsi. Ok. Ok, pas. Aprè, m ap wè. Dakò, dakò. Medam, Mesye, nou kontan pou nou kapab selebre seremoni maryaj sa apremidi a. Se lasè Saprieda e frè Jimmy One. Kòm nou deja di, nou vini nan yon fèt apremidi a. Nou mande asanble kapab kanpe pou nou aplodi e fèt sa apremidi a. Ann aplodi. Toujou rete kanpe pou nou ka fè yon lekti selon Jenèz 2, vèsè 18. Nou kapab kanpe. Sa priye da kanpe. Senyè Bondye di ankò, Sa pa bon pou nonm nan rete pou kont li. L ap fè yon lòt moun sanble avè l. Pawòl Bondye. Nou chita. Nou ap chante premye kouplè nan 25 fransè, melodi Chant d'espérance. Vers toi montre notre hommage, Fils de Dieu puissant Sauveur, qui demeures d'âge en âge, le refuge du péché. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, Jésus, ta gloire et ta grandeur. Loué soit ton amour, loué soit à jamais ton nom, ta gloire Et très bien fait. Se moman ke nou pral pase pa faz kote de mesye dam yo pral montre kòman yo santi yo anvè lòt. N ap mande Samir m ap pase pou kapab kanpe, pou kapab pale kòman li santi l anvè Djimmy. Kapab toujou rete kanpe, debou pou kapab temwanye. Jimmy One. Jodi a se yon plezi pou mwen devan devan asanble a e devan Bondye pou mwen fè yon sèl avèk ou. Mwen menm avèk Jimon nou pase anpil mizè, anpil peripesi pou nou rive, pou n arive kanpe jounen jodi a e jiska prezan. M ap di Bondye mèsi paske se li menm ki te fonde lanmou m ak Jimmy One, sinon mwen pa t ap la. Malgre anpil moun ap di mwen pral angaje m ak yon kokobe, men sa pa ebranle m paske se Bondye t chwazi l pou mwen. Bondye tèlman gran e digne. Gad valè moun li fè vin asiste inyon mwen menm ak Jimmy One. M ap di marenn mwen Blonde mèsi, parenn mwen Ricardo ki te toujou kenbe nou nan lapriyè spesyalman Pastè Jimmy One. Ou konnen a kèl pwen mwen renmen w. Ou konn tout santiman m pou ou. E se pou sa mwen chwazi madanm ou jodi a. Devan Bondye e devan lèzòm. Mwen renmen w. Aprezan, si yon moun konnen yon koz ki ka enpeche de mesye dam sa yo antre dans le lien du mariage, li mande ke moun nan fè l depi kounye a avan li twò ta. Bon, me santi m pa genyen, vle ke m wè kè Sapieda, sè Sapieda kase, e osi frè Jimmy One. Avan nou pase nan faz kote nou prale mete ano, nou genyen yon atis ki vle chante pou fè seremoni an bèl. Ann aplodi atis Samuel pandan l ap chante pou seremoni sa. Oui, mesdames, messieurs, bon applaudissement, s'il vous plaît. E atis Samuel ki byen chante, li pale de vrèman, li gen yon vrèman vwa, di mwens splend, mwen ka di splendide, paske li chante byen, paske li beni e seremoni an se vrèman bon, e kòm di la Bib, Voici, il est bon, il est agréable pour des frères et sœurs de demeurer ensemble. C'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie, et pour l'éternité. Sètadi ke, mes bien-aimés, donk, apremidi a, nou nan yon gran fèt, nou n ap chante e n ap selebre, e n ap tande de bèl bagay nan seremoni sè Saprieda e frè Duméron avèk lè asistan e k ap fè de bagay serye, k ap fè de bon bagay. E nou vrèman renmen sa. E menm jan atis la sot chante l di, lanmou se toutafè nòmal e se sa ki kenbe mond lan, e se sa tou ki fè e si se pa t lanmou, nou pa kwè ke Saprieda t ap aksepte pou l marye avèk yon moun ki prèske endikape, li marye. Men se yon gras Bondye fè Saprieda. Menm jan Bib la di, vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit sera sur vous, vous serez mes témoins à Jérusalem, à Judée, à Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Mentnan se moman pou nou pase avèk alyans e kote nou pral poze kesyon avèk sè Saprieda e frè Duméron pou nou kapab mande yo pou kapab kanpe debou, pou yo kapab reponn yon seri de kesyon, konsa pou nou kapab pase pa ano a a la glwa de Dye. N ap mande sè Saprieda kapab kanpe pou fè sa a la glwa de Dye. Saprieda, devan Bondye e devan lèzòm, tout sa m pral di w yo la, soti nan kè m, ak tout mwen menm, m di w yo. E m pa bezwen di w ke mwen renmen w ankò, paske ou konnen mwen renmen w, men m jis di l pou sosyete k ap swiv nou an konnen kòman mwen renmen w. Dayè m konnen m fè w anpil mal nan vi m. Men tout mal sa yo m fè w lan, se pa mwen k ta vle fè w yo, paske tout lè m t ap fè w mal yo, m te toujou renmen w. Saprieda, mwen remèt ou bag sa ki senbolize kè m, nanm mwen, jis pou m montre w kòman mwen renmen w. Mèsi. Junior, m remèt ou bag sa ki senbolize lanmou mwen te ba ou pou m pwouve w kòman mwen renmen w. Aplodi. Aprezan, Duméron pral anbrase bo Saprieda e pou nou kapab avanse vè lafen. Avèk nou, Duméron e Saprieda. Oh, bravo Bondye, bravo Bondye, c'est la puissance de Dieu, c'est la puissance de Dieu. Et bravo mezanmi, ann aplodi paske se yon gran mirak, paske Duméron ki se kokobe, sa vle di ke Bondye beni maryaj la. Nou wè ke sètènman ke Duméron leve mache. Ann fè yon ti sote, fè yon ti sote mesye Duméron. Wè, ankò, sa fè ke. Bondye m nan gran. Aprè tout mirak li fin fè pou l restore lavi Jimmy, kote tout moun ap asiste e kontanple ak fè louranj pou grandè li, men sa pa t rete la sèlman. Kote Bondye opere nan lavi Blonde, li pèmèt li akouche san pwoblèm. Fanmi an santi l beni ak bèl pitit Bondye fè yo kado a. Lavi a chanje pou Sapireda ak Jimmy. Y ap viv yon bèl vi. Frè Jimmy vin yon egzanp pou tout jèn paske li enfliyanse Lespri Bondye sou yo nan kominote a. E menm li tou rive fè lapè ak Bondye. Li regrèt anpil paske li panse se tan li t ap pèdi dat sa a. Sè Sapireda pa ka sispann remèsye Bondye pou tout sa l fè nan lavi l. Frè Jimmy ak sè Sapireda pa ka tann pou yo wè premye pitit yo a ki deja nan wout k ap vini. Ay, Bondye m nan gran.